Jeune homme, lè sa w ta dwe lekòl. Non, pè Demiran. Se nan Ethnologue la m ye anba, wi. Oh, jeune homme, ou fè m etone. Men, sa k pase w menm? Pè Demiran, m vin kote w pou w ede m, pè Demiran. Men, si se pou zafè sa m konnen an, m lave men m siye l, m pa nan bagay sa. Pè Demiran, se pa nou menm ki ta deside fè l konsa non. Ou konnen granmoun nan swiv nou l al nèt Fò Jak pou l al blo mwen menm avèk tout Ann. Men, li gen rezon l. Li te ka tiye granmoun nan. E nou konnen granmoun nan se yon moun ki frajil li ye. Pè Demiran, si se pou konprann, konprann tonton Bicha. Pou mwen menm Pè Demiran, m gen lenpresyon Bicha sèlman gade sa k sou tèt nou e l pa gade sa k anndan tèt nou. Men fò m di w byen, nan laj Bicha ye la, se sa k sou tèt ou l ap gade. E m panse fò w fè anpil pridans. Pè Demiran, m ta vle pou w rann mwen yon sèvis. M renmen Ann anpil Pè Demiran. M vle w ede m. E m vle montre tonton Bicha sa ki sou tèt mwen an se pa li k anndan tèt mwen. Bon, pou koze sa, m byen di w. M pa pwomèt ou, men. Bon, m pa wè pwoblèm nan non. Si m la, m ap fè nou ri, m distrè an nou, men grenn abòne ak on ti jèm, nou ta oblije ban mwen n. Oh! Bicha, respectez-vous. Men Pè Demiran, se pa on kesyon de respectez-vous. Si w la, ou ap fè moun nan ri, i pa ka abòne w, i pa ka ba w on ti jèm. Ou pa dwe la! Mezanmi moun yo abòne. No joy to talk. Ok. M ap tann aw. Abòne. An bon anglè, subscribe. Ay, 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 subscribe. Si w renmen nou, fò w pataje videyo a. Ou tande? Fò like tou, fò like videyo. Fò abòne. Ou pa fin twò enbesil non. Nou pa janm sòt non. Ou pa enbesil papa. Wi, wi.